pati sou ofisyèl yo. Bon, anyway, tout men anfòm pou nou. So guys, e pa bliye, so, konnen piti a, piti a te konn fè videyo avè m nan, nou pa twò wè piti a chak jou nan videyo m yo. Konnen piti a e lekòl, bèyè sa yo, konnen fè piti a e lekòl, nou vle piti a fokis sou lekòl li guys. Nou ka wè piti a samdi ak vandredi. Samdi, dimanch, so lendi nou pa ka wè piti a, konnen piti a e lekòl, nou vle piti a fokis sou lekòl li, bèyè sa yo. Dimanch leve, n ap wè piti a samdi, n ap wè piti a samdi ak dimanch. Vandredi nou ka fè yon ti videyo ansanm avè m, bèyè sa yo pou nou ka vibe, you know. So piti a pa gen tan guys, konnen piti a fè devwa, konnen fè piti a fokis sou lekòl li, bèyè sa yo, n ap wè piti a samdi ak dimanch. Ak vandredi tou sèlman tou guys, ok, fanatik ofisyèl yo, si nou renmen piti a, ba piti a like mwen silvouplè. On love.